kòm se yon eleksyon k ap gen anpil gason, grenn fanm sa a petèt, yo ka di ok, n ap pran fanm nan, epi Dominique se yon jèn fanm ki trè ouvèt, li ka bwè kleren a nenpòt ki moun, li chita bwè kleren avè w, li fimen bòz avè w, fimen sigarèt. Oh! Sa w vin di la, Louko? Kòman fimen bòz avè w la? Aben, fè rasta yo, ok, fè rasta yo envite Dominique pou wè. Kòmsi Aristide pa t konn fimen bòz avèk yo sou bèlè? Aben bon, aben bon. Madame la ministre, pa gen deba. Tande, tande mon frè, mwen menm Louko Désir, m kandida la, nèg pa p rele m di m, m rive yon kote yo di m fimen bòz, m pa fimen bòz? Aben bon, e sa papa. Aben, Dominique se yon moun ki open, se yon moun ki open, ki renmen tout moun. Wi, yon moun ki open li ye. Yon moun ki open tout moun. Ou mete l nan lari a, l al pran fanm li vle, li ka chita la, manje patat avè w, zaboka, mayi moulen. Dominique rèd, li ouvè kò l la, l ap danse avè w san pwoblèm. Ou konprann sa m di w la? Wi, wi. W ap manje mayi moulen, Dominique avè w. W ap manje diri, Dominique avè w. Ok, Dominique ka fè l, Dominique ka fè l. Bèl grenn fanm ankò, hein? Bèl grenn fanm, hein? Non, non, bèl fanm, m p ap ba w manti, hein? Ah non, bèl fanm devan Letènèl. Bèl bagay, wi. Bèl fanm devan Letènèl. M p ap ba w manti. Non, bèl kreyòl, bèl kreyòl, bèl kreyòl devan Letènèl. M p ap ba w manti, se yon bèl ti mant. Wi, m p ap ba w manti. M pa konn si mant sa dous, m pa konn si mant lan dous sèlman, men yon bèl ti mant, ou konprann? Dodo cheri, love you. Wi, afè pa nou, afè pa nou. Dominique, ok. Gen de moun m wè k ap pale, joure, Louko Désir, Michel Martelly. Sa bagay pa nou. Pa bliye, mwen se yon jounalis. E tou sa m te di yo, m kanpe dèyè yo klè e m mentni yo. Kesyon ke w se prezidan yon peyi, ou pa gen pouvwa ankò nan peyi a, e ou oblije al viv an egzil, oubyen ou al viv deyò lòt peyi. Pa gen bagay konsa menm. Ou se prezidan, ou te prezidan nan peyi a, ok, aprè manda w se pou w ret nan peyi a. Afè pa yon nèg ou te prezidan, w ap viv deyò, pa gen sa pyès. E sa m kenbe l. E m kenbe tou lè m di nou ke, ok, mwen menm Louko Désir m kite Pòtoprens a 10 è di swa, e tout ekip Haiti Marketing nan avè m. A 10 è di swa, m rive Lèziwa, m al Lèziwa, m rive a 6 è di maten. Sou prezidan Martelly. Sou Jovenel. M kite Gonayiv a 11 è di swa sou Jovenel. M rive Pòtoprens a 1 è di maten sou Jovenel. Fò n dakò wi. Men bon sa mezanmi. Si m di sa, m pa gen pwoblèm, ou ka gen pwoblèm pa avèk Michel Martelly, Michel Martelly. Kòmsi gen de moun k ap pale la de Martelly, Michel Martelly. Michel Martelly sa e pwoblèm la wi. Daprè nou menm kòmsi Michel Martelly ap kandida oubyen l ka kandida tou? Bon si eleksyon ap fèt demen maten la jan lwa sa ye la, prezidan Martelly p ap ka kandida non. Fò nou konn sa. Ok, men sepandan, li ap yon aktè enpòtan nan eleksyon an si li menm li pa kandida. Dayè tout moun k ap joure, k ap pale, bagay konsa, enben ou pa prezidan Martelly, ou pa prezidan Privè, w ap al eksprime vòt ou a, w al eksprime sa nan vòt la, ou pa Louko Dezi, ou pral eksprime vòt la, that's it. Ou annik pa vote pou li. Ou annik pa vote pou Louko, ou annik pa vote pou Privè, epi that's it. Osi senp. Osi senp. Osi senp monchè. Ou pa nan Martelly, ou pa nan Martelly. Mwen menm k ap pale la, m pa nan Martelly. Ou ap joure, bagay, fè bri, bagay, lòbèy. Tout moun konn kandida pa m yo, li rele, li rele, li rele Muscadin, Muscadin, Jean Ernest Muscadin depi yo ba l pase pou l al nan eleksyon, se Jean Ernest Muscadin oubyen madam Dominique Dupuy. Se 2 moun sa yo m di bon, peyi a n ap pran chans avèk yo. Tande, tande, kite m pale avè w. Tande, men kandida k pral bay pwoblèm la. Anpil. Ayayay. Kite m ba nou. Ah, tande, ah. Tande, m pral ba nou kandida k pral bay pwoblèm. E m ap esplike nou. Wi, ou gen kandida tou? Non, m pral ba nou kandida k pral gen pwoblèm, ki pral bay anpil pwoblèm. Ok, ok. Allez-y. Michel Martelly, mwen menm Louko Dezi, m pa kwè Michel Martelly ap kandida. Wi, akoz de dènye sa k di nan dekrè a, e si moun nan pa, si moun nan gen sanksyon Nasyonzini, M pa kwè misye ap kandida. Li p ap ka al nan eleksyon. Epi non sèlman sa tou, Ezayi gon afè 5 an tou. Bon, li fè yon pakèt tan deyò. Gon afè 5 an. Ok? E m pa 5 an akonpli. Wi, akonpli. Men m pa kwè l tou li gen foli sa. M pa konnen mwen, m pa pale a misye. Ou konprann? M pa pale a misye. Ok, bay, bay, bay. Ekip li ki konnen. Ok? Klè. Michel Martelly, menm si l pa kandida, l ap gon kandida. Oubyen l ap gen plizyè kandida. Men l ap gon grenn kandida. Ay, ay, ay. A wè. A, nou pa avanse ladan l non. A wè. E kèlkeswa kandida Michel Martelly genyen an, Andose. Andose. Li ka bay pwoblèm. Kandida a pa bay pwoblèm. M p ap ba nou manti. Paske Michel, paske Michel ap fè kanpay avè l. Nòmal. Michel popilè. E nan sektè prive dè zafè a, e nan sektè prive, e nan sektè prive dè zafè a, gen de kalkil ki kòmanse fèt sou sa. Yo konnen Michel Martelly gen dwa pa ka kandida, men yo konnen ke Michel Martelly ap gon kandida. E yo pare pou mete kòb dèyè kandida sa a. Kòrèk. Madam, mesye, enfòmasyon mwen ba nou wi. Non, kòrèk wi. Ay wi bay la. Dezyèm bagay, lòt kandida ki ka bay pwoblèm. Martine Moïse. Wi. A wè. Wi, pèp la ka senpatize avè l. Tande, tande, tande mon frè. Men fòk Martine Moïse kapab gen kapasite pou l ranmase sa Jovenel genyen an. Wi. Enpòtan. A non, tande, fò l gen kapasite a. Ou nan 5 an deyò a tou wi. Ou nan 5 an, 5 an, anndan 5 an. Oh, avan yè m sot Ayiti la wi. Retire kò la mon frè. Avan yè m sot Ayiti la wi chèf la. Non, pa ou menm non. Ah wi, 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 Martine wi. Wè, Martine tou. Èske w la? Martine Moïse ka fè yon gwo kandida. Men fòk li gen kapasite pou l ranmase sa Jovenel Moïse gen atè a. Fò l ka kapitalize l. Dayè, gon bagay ki pa jwe an favè Martine Moïse, de toute façon. Si Martine Moïse, e se Louko Désir k ap pale maten an. Si Martine Moïse pral kandida la prezidans, fòk li asire l menm jan lè Jovenel Moïse te kandida a, yo te gen pwoblèm ansanm, se chèche yo t al chèche l pou montre tout moun ke Jovenel gon fanmi. Il faut que Martine Moïse asire l li byen avèk Jovenel Moïse. Louko Désir ap pale wi. Ah yo pa byen? Yo pa byen? Alo bon, bon Jovenel di li tout moun wè li. Ah monchè. Ok. Ok. Pwoblèm lajan? Pwoblèm lajan? Non, pwoblèm ki de la depi lontan. Non, non, non. Tande, li son pwoblèm, li son pwoblèm Familial, familial. Familial, bagay konsa, paske pa bliye ke Jovenel Moïse te gon madanm avan, ok? E Jovenel se fwi e premye maryaj la. Èske w la? Wi. Kounye a Jovenel vin gen Martine kòm dezyèm madanm. Mentnan, Jovenel avèk manman l pa t janm te nan. Ou konnen pitit gason trè, trè renmen manman yo. Èske w la? Wi. È di, de tout lè fason, premye madanm nan pa t janm dakò avèk dezyèm madanm nan. È di kounye a Jovenel kanpe bò kote manman l. Wi. Ok? Donk, se, sa se yonn nan petèt pwoblèm yo. Li gen lòt bagay ankò. Èske w la? Ok? Kòrèk. Mentnan, si Martine ap kandida a la prezidans, il faut ke l jwenn yon aranjman pou l byen avèk Jovenel Moïse. Pour le besoin de la cause. Nòmal. A se yonn. Fò Martine Moïse tou byen avèk Gabriel Moïse. Wi, le frère de Jovenel. Ah. Kijan w pral fè yon kanpay? Yon kanpay, ou pral nan yon kanpay prezidansyèl, epi kounye a lè w pral yon kote, epi frè Jovenel la ki se bòfrè ou, epi li nan mizè. Epi pou bòfrè a pa nan kanpay ou. Pèp la pral joure w. Wi. Wi, pèp la ap joure w. Ah, pèp la ap joure w, monchè, Ezayi, monchè. Ah. Depi lè w tonbe. Ah, tande, monchè, pèp la ap joure w. Pèp la ap joure w, pèp la ap joure w. Bon, men frè w la, ou pa fè anyen pou li, kounye a, sa ou di, sa w pral fè pou nou la. Kounye a, ou di w ap fè de bagay pou nou, bon, ou pa fè anyen pou nou. Le besoin de la cause. A e dezyèm kandida. Twazyèm, e Martine ka jwenn kòb tou. Petèt si l pa gen kòb la deja, paske Jovenel Moïse pa mouri pòv. Nou klè sou sa. Ok? Yo gen mwayen nan men yo. Apre sa, ou vin genyen Lavalas Inite. Ou wè sa, y ap gen yon gwo kandida. Paske Lavalas fon sèl la avèk Inite, avèk fanmi Preval la. Dayè pouvwa. Non, lè yo pral nan eleksyon, yo pral nan eleksyon separe, separe. Non, non, men, y ap antann sou yon bagay. Wi. Y ap antann sou yon bagay. Ok? Y ap antann sou yon bagay kanmenm. Lavalas Inite. Kandida ke y ap genyen an. Kandida, swa yo gen kandida e pouvwa ki nan men yo. Trè byen. Ok? Y ap gon kandida. Li ka Wilner Joseph. Li ka Wilner Joseph oubyen Jean Guy. Bon, m pa, w ap di Wilner Joseph? Wi, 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 li ka Jean Guy. Bon, ou konnen Aristide se yon nèg ki, m kwè ti bonòm la y ap pale de li la, e Diogène oubyen Cristalen. Cristalen, non, Cristalen oubyen Diogène tou, wi. Wi.